Repons la inevitab. E Daniel 11 40, dan la Bib, yo montre w gon gè mondyal ki pral fèt. Daniel t ap pale pou tan pa l la, pou tan a veni an. Men sa l di, Daniel 11 40, Au temps de la fin, le roi du Midi se heurtera contre lui. Que signifie le mot midi? Sid ou milye. Lè w pran kat katografik, w ap wè Etazini plase au milieu de ce continent. De sorte que le terme midi vient des États-Unis. Au temps de la fin, le roi du Midi se heurtera contre lui, virgule. Le roi du Septentrion, le Nord, fondra sur lui comme une tempête, avec des chars et des cavaliers. Se répandra sur le roi du Septentrion, c'est la Russie. Li sitiye géographiquement au nord de la Grande Babylone. Vil kote pwofèt Daniel te fè pwofesi a. Daniel di, O wa, je viens pour faire te connaître ce qui va arriver à ton peuple de la suite des temps. Daniel 11, 5 montre w destriksyon Lèzetazini. Men sa l di, Au temps de la fin, le roi du Midi deviendra fort. Ameriken an gen anpil zam, li gen anpil lajan. Ebyen, virgule, un de ses chefs deviendra plus fort que lui et dominera. Sa domination sera puissante. Mesye, se yon dènye tan ke n ap viv kounye a la. Jodi a, se zam nikleyè yo tèlman kwase, miltipliye, se yon dènye moman. Jodi a, ant Lèzetazini e Larisi, gen pwè de 50 000 tèt nikleyè. Se yon bagay m ap di la gen 10 an. Jodi a, les armes nucléaires ne fait que croisser, multiplier à l'échelle mondiale. Yon gè mondyal, ce ne sera pas encore la fin. Aprè yon gè mondyal, ce sera la destruction des États-Unis. Lajan ameriken, lajan ayisyen, ewo pral atè. Timoun piti pral jwe lotri avèk li, pap gen sans. Diktatè mondyal ki pral monte la a, diktatè a ki pral vin la a, gon sèl nèg, nèg sa pral gon pouvwa ekstwòdinè. Pap gen lajan. Se yon ti kat yo pral ba nou. Kat la m ap di nou an, se pa yon kat ki vizib non. Se yon ti pis elektwonik y ap mete lan men dwat nou. L ap gen non nou, nasyonalite nou, laj nou. Nenpòt moun ki pran pis elektwonik sa a, l ap kondane. Men si w pa pran l, menm Bondye ki te bay Eli manje nan dezè, l ap ba w manje. Se la marque de la bête. M ankouraje nou mesye, se yon dènye moman. Zam nikleyè yo fè ke kwase e miltipliye. Dènye misil nikleyè, diran les 20 dernières années, Larisi fè ak Etazini, se yon misil yo rele ICBM. ICBM nan siyifi misil balistik entèkontinantal. Baze o sòl, cet engin peut larguer une ogive de portée intercontinentale. Ameriken gen 1054 ladan l. Larisi gen 2455 ladan l. Dezyèm misil ameriken fè ankò, se yon misil yo rele le Pershing 2. Le Pershing 2 se yon misil nikleyè ki ka antre an teritwa ris an mwens de 13 minit. Men sepandan, diran les 20 dernières années, te gen 10 akò ki te ant Lèzetazini e Larisi. Larisi vyole 19 akò sou 20 se Etazini. Larisi gen yon potansyèl nikleyè kounye a, tout peyi pè goumen avèk li. Se sa k fè jodi a la a, si w wè Vladimir Poutine kanpe konsa a, li lanse mo sa a, li di kèlkeswa moun nan ki entegre nan sa m ap fè a la a, ebyen, m ap bay yon leson, lemonn antye ap sezi wè bagay sa a. Se yon dènye moman n ap viv kounye a la a. Dènye misil ameriken fè la, Larisi fè la a, se yon misil yo rele, ebyen, yo rele li misil sa a, le SS-18. Le SS-18 la se yon misil nikleyè ke Larisi genyen, ki gen 10 ojiv. Sa vle di li gen 10 tèt nikleyè. Li ka detwi 10 vil an kèlke minit. Li deplase à la vitesse de la lumière, 300 000 kilomèt a la segonn. Gon dènye misil ankò Larisi genyen, li rele, ebyen, Satan 2. Li ka detwi nenpòt vil a 10 000 kilomèt. Li gen 12 tèt nikleyè. Larisi se yon peyi ki kwase, miltipliye, li gon teknoloji ansanm a Lachin, se yon dènye moman. Èske m ankouraje nou mesye, se pwofesi k ap akonpli. Chanje lavi nou, Jezi pa lwen pou l retounen. On dènye moman. Labib pa gen manti ladan l. Mwen menm sa k fè m vin di nou sa se paske jodi a nou prèske pran yon gè mondyal. Yon gè mondyal li inevitab. Aprè yon gè mondyal, le Doktè Libi, c'est un membre de la Commission Énergie Atomique des États-Unis. Men sa misye di lòtrejou la a. Misye di konsa aprè yon gè mondyal, les effets secondaires atteindront une immense partie de l'humanité et un grand nombre de personnes. Misye di w, en effet, les terres de culture pourront ruiner pour une période de 40 ans à cause des retombées du strontium 90. Ak m ankouraje nou mesye, chanje lavi nou. Jezi pa lwen pou l retounen. Mwen m se pa yon pwotestan m ye, m se yon mesaje ki ka pale nan nenpòt peyi, paske m gen lang sou mwen tou. Chanje lavi nou mesye. Se yon dènye moman. M ankouraje nou, moun menm ki ta tande mesaj sa a, fè l pase nan tout kote. Paske pèp ayisyen an bezwen la parole de Dieu. Kòm di apot Pòl, rachte le tan, car les jours sont mauvais. Se tout sa m t ap di nou.